Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. E nou pral fè yon ti opine sou Sen Valanten, selebrasyon sa a, kòman chak moun yo pran l, epi ki konpòtman yo ladan l. Mwen salye nou tout e nou chak, fanatik, abòne, tout moun, e patou ayè. Nou konn non an deja, se Augustin Demery. E konpòtman moun yo nan Sen Valanten an, sa se opinyon pa m, li pa opinyon lòt moun. Ki se, si w santi se nan Sen Valanten an kòm fi oubyen gason ke yo egziste, konnen ou pa gen lanmou, konnen ou pa gen yon mari oubyen ou pa gen yon madanm oubyen ou pa gen mennaj. Paske lanmou pa egziste pou de yon 14 fevriye. Si ou santi se nan se chak 14 fevriye ou resevwa ti kado, ti sòpresa, sa nou rele sipriz la. Si se chak fwa 14 fevriye ou resevwa bagay sa yo, lanmou lan pa egziste. Paske lanmou pa yon bagay okazyonèl. Se yon bagay pèmanan e ki resipwòk. Se, m swete ke moun ki nan vi w la pa fè w santi w egziste chak 14 fevriye. Lanmou se chak segonn li fete. Se chak segonn lanmou fete. Sa pral depann de jan nou konpòte nou, jan nou aji, jan nou konprann lòt e aksyon nou yo. Nou pa bezwen de bagay ki trè chè, de bagay ekstravagan pou n fè santi ke nou la. Men, se jès yo k konte. Fè jès yo, pa tann se 14 fevriye. Men chak fwa nou gen okazyon pou n fè l, fè l. Lè sa, moun nan p ap santi l egziste pou 14 fevriye, men l ap santi l gen yon lanmou chak jou, chak minit, chak segonn. Se opinyon pa m sou kesyon Sen Valanten sa a. Konsèy m ap pote pou nou ankò, si w santi se chak 14 fevriye lanmou w lan egziste, konnen l pa egziste vre. Mèsi.